Timoun, nou fè yon ti koze. Ou wè bagay Guy Philippe avèk revolisyon sa. Bagay revolisyon sa, si Guy Philippe pa fè atansyon, l ap kraze nan men l. Paske non pli, li fè bagay revolisyon sa twò lwen. Si w ap atake nan yon bagay revolisyon, pèp ayisyen pa konkou tout lòt pèp. Fò w konprann sa. Pèp ayisyen se yon pèp ki pa ka kenbe pou twò lontan. Jodi avè w, demen yo pa avè w. Ok? So, mwen menm mwen wè pou w goumen avèk pèp ayisyen, fò w chache konprann kijan pèp ayisyen ye, kijan pèp sa ye. E Guy Philippe konn pèp ayisyen byen. M pa konn poukisa l fè bagay revolisyon sa lwen, genlè l pale twò bonè. M pa konnen si twò bonè l pale. Epi kounye a, li pale, l mete pèp la deyò, epi kounye a l ap fè strategy kijan l pral atake. Men, m sispèk ke Guy Philippe on ti jan wè bagay la si tèlman pral pase an san, san pral vide, anpil san pral vide nan bagay revolisyon sa, li vin on ti jan pè soti. E sa m sispèk. Li vin on ti, paske l pa vle anpil nan pèp lan mouri sou kont li. Men, se konsa l ye. Si w ap fè bagay revolisyon, se batay. Revolisyon, gen revolisyon ki fèt san zam. Men, se a kiyès ou pral fè l la? Èske gwoup Ariel Henry yo, ou wè se moun yo ye? Yo pa moun. Se yon bann bèt, yon bann moun ki pa kyè de Ayiti, moun ki pa kyè de sa Ayiti, pèp ayisyen ap andire. Li pa kyè ke si jèn fanm y ap fè kadejak sou yo 24 sou 24, timoun y ap fè kadejak sou timoun, menm 9 an e pi ba. Ou konprann sa m vle di w? Jèn gason, y ap tiye yo pou san rezon. On seri de vye krim, granmoun ki granmoun, y ap fè kadejak sou yo, y ap tiye yo. Ou konprann sa m vle di w? Li pa kyè de bagay sa yo. Se pa jodi a nou pral chita pou nou bezwen al sou tab al pale avèk Ariel Henry. Kisa nou pral, kisa ou gen pou di avèk Ariel Henry? E bagay sa m wè si Guy Philippe pa reyaji vit, bagay sa ap kraze nan men l. Bagay revolisyon sa ap kraze nan men l paske distans pou l ale, pou l al rive, pou l al fè batay la, anpil pèp ap gentan chita lakay yo, ap gentan dekouraje. Paske Ayisyen pa konn sa k rele batay long. Yo pa konn sa k rele batay long. Si n ap batay, nou batay, n antre anndan, nou fini, nou bon. E konsa Ayisyen ye. Mwen m konprann lojik konkou fò w chita pou w al panse, pou w al wè kijan w pral atake. Sitou kounye a, li gen manda dèyè l, e m te toujou di manda, yo mete manda dèyè li pou tèt, pou l pa gen libète, pou l vwayaje pa avyon, pou l fè yon seri de bagay. So manda dèyè l la, se pou yo vin gen kontwòl li. Pou yo pran, pou yo sa al chita, pou yo al negosye avè l, fè yon seri de pawòl avè l. Paske kounye a, yo pa gen kontwòl li. E manda a ap vin fè l yon ti jan kalme l, paske l pa ka vwayaje jan l konn abitye vwayaje a. Ou pa konprann? Li pa ka al nan peyi, nan, konkou si li Okap, li pa ka ale Jakmèl, nan sans sa, ou konprann sa m vle di w? Li pa ka ale Okay, konkou, menm lè l ka ale, men gen yon limit. Ou konprann sa m vle di w? So, e depan de kiyès ki polis lan, ki nan zòn nan, si e ekip Ariel Henry yo ye, yo gen dwa tou met men sou li. Ou pa konprann sa m vle di w? Tout bagay sa yo. E vin arive kounye a, menm avyon Ayiti, li p ap ka pran, paske depi nan èpòt la, yo gen dwa pran li, paske l gen manda dèyè li. Ou pa konprann sa m vle di w? Se son jan Ariel fè pou l slow misye, pou misye pa gen libète, pou l sa fè travay revolisyon vit ke jan ke, genlè, jan ke li te panse a fè l. So, li di, ah, ou konn sa gen, w ap move twò fast, twò vit. You moving too fast, ou konn sa gen? M ap mete w reta nan bouda w, m ap mete w chita pou yon moman, m ap slow down. E sa l fè la, ou konprann sa m vle di w? Se sa manda a fè. So, e, konkou, m wè gon seri de moun ki gentan ap batay nan bagay revolisyon sa, y ap batay a lòt. Ok, nan bagay revolisyon, fò w deja konnen gen yon seri gwoup moun ki p ap pou ou. Gon seri de gwoup moun ki p ap janm avè w. Paske se ti visye a, e ti grangou, menm yo menm, yo an danje tou. Men yo pa wè sa poutèt ti dola y ap ba yo, y ap vini. Y ap vini, y ap vin batay. Poutèt ti dola yo ba ou a, ben yo pa panse lè bagay la pase mal pou yo, y ap kidnape manman yo, y ap kidnape frè yo, yo pa panse de bagay sa yo. Ou konprann sa m vle di w? E se yon pèp ki pa gen edikasyon, so li yon ti jan difisil pou batay pou yon pèp ki pa gen edikasyon, ki pa gen yon seri de konprann lakay li, ki pa ka fè yon lojik ki vrèman senp. Ou konprann sa m vle di w? So, li vrèman difisil pou batay avèk yon moun konsa. Imajine yon pèp. Batay Guy Philippe la pa fasil, timoun. Li pa fasil ditou, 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 ditou. So, pou moun ki nan radyo yo, k ap pede di, oh, m pa konn kijan Guy Philippe kanpe, m pa konn sa, kijan Guy Philippe kanpe, Guy Philippe genlè, tande, anvan Guy Philippe vini, èske te gen yon moun ki te kanpe ki t ap fè travay Guy Philippe fè a la? Timoun nan ti moman Guy Philippe. Èske gen yon lòt moun ki pi bon ke Guy Philippe ke pèp la ka swiv? Pa t genyen. So, si nou jwenn Guy Philippe ki genyen, mezanmi, poukisa nou pa met tèt ansanm? Menm lè w pa ta renmen Guy Philippe, menm lè w pa ta dakò a tout sa l di, lè w swiv yon moun, koukou mwen menm la nan Amerika, m konn, lè m al vote, m vote pou yon prezidan. M konn pa renmen prezidan an, but m vote pou li poutèt yon bagay ke li sipòte, mwen menm mwen bezwen. Ou konprann sa m vle di w? Ke m dèyè. Men se pa paske m renmen l. M pa renmen lojik li, m pa renmen jan l pral atake yon seri de bagay. Men gen yon bagay ke l ap fè ke m renmen. Ou konprann sa m vle di w? Ke m wè m k ap itil mwen, k ap itil pitit mwen demen si Dye ve. Men si nou menm pèp ayisyen nou pa ka fè sa, li pa bon. M wè TT tonbe yon chen anraje nan bouda Guy Philippe, Morvan, chen anraje. Poukisa? Anvan Guy Philippe, èske te gen yon lòt moun ki te menm mete bagay tout pèp sa nan lari? Gen de lè, fò nou panse a yon seri de bagay. Fò nou panse, èske l fè sans pou m gen tout moun sa yo k ap swiv mwen, epi pou m ap repete yon seri de bagay. Paske si Guy Philippe di, boum, li rete bagay la kounye a la, pèp la pral vin an danje. Kisa k pral pase? Morvan, TT, tout lòt mesye yo k ap pale, tout lòt mesye sa yo, n ap toujou fè menm pawòl la. Mwen menm konkou se, m pa konnen si e fache nou fache avèk Guy Philippe pou nou di ke si Guy Philippe al retire bagay gang sa, m p ap gen anyen pou m pale de ankò. Èske se yon bagay konsa k ap fèt? Paske m pa ka konprann. M pa di nou sipoze renmen Guy Philippe. M pa di nou sipoze pale byen de li. Men gen yon seri de bagay nou sipoze zip li poutèt pèp lan. Zip li poutèt pèp lan. Swiv plis. Pa kraze revolisyon. Sipòte revolisyon. Paske jan TT ap pale, konkou li ta renmen revolisyon voup, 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 konsa, non. Fò chache lòt strategy. Ki jan revolisyon sa pral fèt? Ki jan nou pral atake? Yo pa ka parèt pou yo nik ap atake konsa. Ou pa konnen si yo nik parèt yo atake e gouvènman Ayiti a konsa. Gen lòt peyi, kounye a sa vin ouvè pòt pou lòt peyi vin bonbade pèp lan. Pase nan yon sans ke y ap sipòte gouvènman.